al nan cho le maten, pale tenten, bare albòm, voye monte, pale anba, rele moun, fè konplo, bare. Ah, paske w pa t jwenn ti moso pa w la nan gato a. Yo wè anba w, Carel Pèd. Ou se on ti grangou, on ti visye. E m ap di w li jodi a, e Roberto k kanpe k ap di w li. Carel Pèd, bon. M fè w plezi m rele w pa non, paske tout moun konnen e Carelita, Carelito, Sikrelo, e konsa yo rele w nan biznis lan, tout moun konnen w. Bon dayè nouvèl Digicel Stars la te soti, tout moun te tande pawòl la bagay. Nou konnen, nou konnen Carel. Ki stil de moun ke w ye, ki jan w fonksyone. Ann pran pòz ap nouse zepòl ou nan space jodi a la pran pòz bagay. Ou pa anyen Carel. Ou son ti visye, yon ti grangou. Ou pa anyen. Plezi m fè w jodi a la. Roberto Martino ap pale de ou. Yon lejann nan biznis aprè sa m fin fè nan biznis lan. Jodi a la, gwo jodi dimanch swa. Pou m pran tan m, kote m sot manje ak fanmi m, pou m pran tan m pou m vin pale de ou. Se yon onè m fè w, paske w pa anyen. Mwen menm m ap di w li. Se mache fè zen, mache fè dram, mache pale moun mal, oke, se nan sa w fò. Konplote, fè ti bagay fanm, ti bouzen, ti bagay, ti bò isi, ti bò lòtbò, e nan sa w fò. Mwen m di w li jodi a la. E se dènye djaz w ap ranse avè l. Dènye moun w ap ranse avè l nan biznis la. Oke, Carel Pèd. Ti visye, ti grangou. Mwen di w sa. Wè m fache. E kanpe goumen l ye. 2022 pa 2021. M te sere l pou ou. M fè tout 2021 w ap tape m, w ap pale tenten, w ap vire adwat, w ap monte.